Sa w gen pitit mwen? Sa w gen ou sonm konsa? M ap. Retire men nan machwè w, retire men nan machwè w. M ap imajine, paske mwen bezwen yon tablèt. Malgre ou pa gen kòb, men m bezwen yon tablèt pou lekòl mwen paske m bezwen fè devwa m, m bezwen fè anpil bagay. M konnen w bezwen l tou, pitit mwen. Paske yo te gentan, ou wè nan reyinyon m t ale lòt jou a, de sa yo te pale lekòl la. M konnen w bezwen l, men ou konnen. Mwayen yo pa pèmèt nou, nou pa gen ase mwayen. Mwen menm a papa w konnen. Papa w ap chèche travay, li poko ka jwenn. Depi l jwenn travay, premye sa m ap fè, e tablèt la m ap achte pou ou paske m konnen w bezwen l lekòl la. Men w pa bezwen tris pou sa. Ou konnen lavi a konsa l ye. M konnen w pa gen ase lespri pou konprann, men lavi a se konsa l ye, ou konprann? M konprann, m konprann. Fò w reziyen w a jan w wè bagay yo ye a, konprann? Paske depi papa w jwenn travay, papa w sòti la, e dèyè travay l ale. Mwen menm tou, m ap tyeke pou m wè si m ta jwenn menm ka yon moun, si m ta jwenn yon ti djòb, konsa m te ka ede w M te ka travay tou. Ou menm M te ka travay nan boutik. Ou poko ka travay, enben ou lekòl, ou pa ka di w ap travay nan boutik. Si m te jwenn travay nan boutik mwen menm, m t ap travay paske m pa jwenn. Lè fin mwen lekòl e mwen gen mwen a papa w ki dwe travay ou poko gen laj pou travay ok nan laj sa e lekòl ou sipoze ye ok m pa vle w tris pran pasyans priye Bondye bagay yo ap chanje pou nou ok. M te ka ti kon travay pou ou tou. Pou mwen? Bon e timoun ou ye. Enben, tcheke tou. Di manman w bezwen travay, petèt ou a jwenn li, li t ap bon anpil. Enben, m prale, m pral kouche anndan, m pral dòmi. Ale. Pa panse twòp non, tande. Se timoun ou ye, se sou kont mwen ou ye. E mwen k pou panse pou ou, tande. Wi, bebe. Wi, cheri, ou vini. M anfòm wi. Oh, kòman bagay yo ye la? Ou pa jwenn anyen? M pa jwenn anyen ditou ditou. Lè m sot sot ap pale la, yo mande, ou konnen lè m t al nan reyinyon lòt jou a m te di w sa lekòl la, yo mande tablèt. Wi, ou te di m sa vrèman. Kounye a l ap plenyen la, li bezwen tablèt la pou l fè devwa. M ba l pawòl, ou konnen se timoun li ye kanmenm. M ba l yon pawòl. E m espere Bondye fè w jwenn nenpòt ti djòb ou jwenn la, premye touche w touche a e tablèt la, menm si n gen tout lòt pwoblèm, menm si n rete grangou, se tablèt la pou n achte pou li pou lekòl la. Paske san tablèt la, l pa ka fè devwa. Mwen m santi m mal nan sans, ou konprann, paske vrèman vre, m te mande tablèt la vrèman pou lontan, men malerezman m poko ka jwenn mwen, kòm m pa jwenn, m pa jwenn anyen nan travay, m pa jwenn anyen ditou, m pa jwenn travay menm, m pase anpil kote, m pa jwenn. M ka konprann. Lè w responsab, ou ta toujou vle nou byen viv, men e pa fòt ou. Mwen menm tou, mwen e pa fòt ou. Si m te wè w te rete la ou pa t al chèche dyòb, m te ka di a e vle ou pa vle, ou chèche se jwenn ou pa jwenn. Ou konnen, jwenn nan rezon fè ke mwen renmen w anpil, ou konprann, paske malgre bagay yo pa bon pou nou, li gen yon lòt moun, lòt nèg k ap koutize ou pa janm dakò, ou toujou rete still ansanm avè m, m p ap ba w manti mwen vrèman renmen sa anpil, paske gen anpil fi. Paske mwen pa nan anyen, m te ka pase m chèche chak jou m nan lari m pa jwenn anyen, yo tap kite m. Men cheri m pa ka kite w pou sa, e ansanm gen yon pwovèb ki di e pise gaye pa kimen, m kite w la m al pran yon lòt, lòt m wè k gen lajan, kote m konnen l te jwenn lajan, m pa konn kòman l te travay pou l fè kòb la, li bon nou ret ansanm, nou fè sa n ka fè, nou chèche, n chèche, n jis pou n rive nan nivo nou ta renmen ye a, ou konprann? Wè cheri, se nan rezo pa gen sa k ta fè m avè pou di m ta wè, m ta kite w menm paske ou pase anpil mizè ansanm avè, nou pase anpil mizè ansanm, anfen. M ta swete sa paske anpil gason ayisyen konsa wi, kou yo kòm menm si fanm nan pase mizè avè yo, kou yo kòmanse nan yon nivo e pa li yo wè ankò. Èske w sonje tout mizè nou pase ansanm pou n vyeyi ansanm, dayè nou deja gen yon pitit ansanm pou n fè edikasyon pitit nou? Wi, bon, de tout fason, ban m al gade m fè yon ti kouch andedan m wè pita m al nan lari ankò. Enben cheri ale non. Bon pa gen anyen la. Pa gen anyen pou m kite pou w ale. Ooh Jezi, di w mo nan bagay sa non papa. M rete m pap travay. Li pap travay, m pap travay men pitit la bezwen bagay pou lekòl li, li pa ka di anyen. E kòb lekòl la ankò. M espere Bondye di yon mo nan bagay sa paske. M gen pasyans se vre, men kòmsi m santi bagay la twòp, mizè a twòp. M espere Bondye di yon mo. Kouman sa te ye pwoblèm? Mwen la wi cheri. Te byen dòmi? Ou gentan leve? Wi, ah, mwen pran lari jodi ankò wi. Men, pou m di w, m pral jwenn pwoblèm jodi a paske m fè yon rèv yè swa, rèv sa li menm nan m si l ap soti. Ki rèv sa? Non, l ap soti, l ap soti. Bon, kot dat w ap jwe bòlèt, ou pa janm genyen non cheri. Men cheri, ou pa janm konn kote chans lan soti non. Paske, men imajine w, Lens bezwen yon tablèt. E tou, m ta renmen achte yon bisiklèt pou li. Ou konn nan bous la, m ap genyen, m ap achte l pou li. M konnen sa, men ou pa panse kòb sa w pral jwe bòlèt la, nou te ka fè yon bagay la nou manje avè l? Wi, m byen. Chak jou se konsa, chak jou w ap jwe bòlèt. Men non, jodi a li diferan. M kwè, m si nan bous la, lè m si tèlman si. Menm si tou m ti tonbe. Ah ah. L ap soti, depi m di l ap soti. Wè. Antouka, jan m wè w kwè nan boul ou sa, m pa di w pa ale, mwen menm, m pap gen kòb nan pou m lage l nan kòlè. Wè pou m di w, m ap fin jwe l epi m ap tou tann li soti yon fwa vin ak kòb la yon fwa. Menm kote w jwe l la w ap tann li soti? Wi, m pa di m pa Tèlman w asire. L ap vini, l ap soti. Tèlman w kwè. Li di m pap vini men m ap tou rete bò bank la sa, m ap fè ti mache m wè si m ti travay tou epi. L ap soti kanmenm, l ap soti. Men cheri, degaje w jwenn pou w wè si w a jwenn travay tande. A bay bòlèt, bòlèt, bòlèt. Paske li kòmanse fon lè, avan bay bank lan bay. Epi, wè m pa gentan pase menm. Ebyen ale non, ale, m ap gade sa m gen la. Non, m ap gen kanmenm nan bòl la. Jodi a, tout bagay ap fini pou jodi a. Bagay mal la fini. Pito e te vre. Ou bay bòlèt, bòlèt. Moun nan gen timoun nan nan pòch li, li ta ba ou l. Menm yon spaghetti ou ta bouyi, ou ta manje de branch, ou ta bay timoun nan de branch, men al al jwe bòlèt. Chak jou yon bòlèt, bòlèt. M pa wè sa bòlèt la itil li non mwen menm. Kòman w ye? Kote w ye menm m pa janm wè w? M la wi, m pa sòti, m pa pran lari menm, se jis. Sa fè bèl wi. Ou konnen, oblije, pa gen chwa non. Pa dat m pa janm wè w, m mande pou ou, m pa ka wè w. Mwen menm, si w mande pou mwen, si w mande pou mwen, si m pa pran lari, se pa fasil m pran lari, si m pa al achte yon bagay oubyen pafwa m ka gen yon reyinyon nan lekòl pitit mwen an, m ale, men aprè sa m pa sòti. Sa sa regle menm. M anfòm, e si w te di m pou lekòl pitit ou a m ta pral avè w. Oh oh! Tout bagay sa? Oh, sa pou anyen. Non. Yo pa mande 2 moun nan reyinyon an, yon moun sèlman. Si yo te mande 2 moun, m ta pral a mari m. Men yo pa mande 2 moun, yon sèl moun yo mande. Hey, m gon bagay pou m di w lontan, jodi a. M pran chans wè w, m t ap di w sa, m pa konnen. Wè m gon santiman pou ou, m pa konnen kòman santiman sa ye. Sa vle di m pran tout tan pou m te di w sa. Santiman menm? Chak fwa m ap pase, wè w ap pase, m ap gade w, wè m vle di w yon bagay, sa vle di m ap kraze vant mwen mesye. Ou toujou gen zanmi w ansanm avè w. Bon, ou pa konnen m gen mari? Ou p ap deranje m cheri. Se yon menaj ki vin mari. Ou pa, paske pa gen moun ki di w ap fè vi w ansanm ak yon moun byen, sa vle di se pa moun pa m nan. Kòman, sa w ap rakonte m la? Ki istwa w ap rakonte m la? Ou konnen derespekte w ap derespekte m la? Non, e pa derespekte cheri. Pou m vini jis devan w. M gen mari, m gen pitit avè l, w ap di m e pa, e pa. Sa ka rive n poko gen mwayen pou n marye, nou poko marye, men ou pa ka di m e pa avè l m ap fè vi m. Ok, ou genlè pa konprann santiman an cheri, mwen vle di w mwen renmen w. Nenpòt santiman l te ye a, m pa nan, m pa renmen sa w ap di m nan. Cheri a fè. E si w pa t konnen m te gen mari, si w te wè m nan zòn nan, ou pa t konnen m te gen mari, ok, ou bon konnen m ap viv a mari m, m gen fwaye m. M ap di w yon grenn bagay. Se ou mwen, se pa mari m renmen. Ke m gen chans pou m konnen nou wi, nou menm jenn gason ayisyen. Nou toujou la pou nou kraze fwaye moun. Kraze fwaye non cheri. Sa ka di m ka fwaye epi ka vin pi ranje ansanm avè m. Kòman pou l pi ranje ansanm avè w la? Wi cheri. E sèl mwen w wè bò isit la kòm fanm? Mwen chaje fanm nan katye a la. Poukisa se mwen w wè? Enben mwen ki gen mari a menm e mwen w chwazi. Cheri, ou pa bezwen bagay pou mwen. Kòman w ap rele m cheri a? Se santiman an mwen gen pou ou ke m pa ka sipòte l ankò. Wè jodi a si m pa di w sa, m kwè m te ka mouri. Ou konn sa m ap di w? Si se pale m te konn kanpe pale avè w ki fè w ka oze di m yon bagay konsa, lè w wè m nan wout pran yon bò ban m yon bò tande. Cheri pa fè sa, n ap toujou pale. Pa di m cheri, kòman cheri? Si mari m ap vin la tande w ap di m cheri, oubyen yon nenpòt moun tande w ap di m cheri. Mon cheri a pa vle di anyen. Li pa vle di anyen men moun nan pa konn nan ki sans w ap di l. Sa se santiman an cheri. M pa swete w te janm di m bagay konsa ankò tande, m ale. Se konsa w kite m kanpe la? Kòman pou m pa kite w kanpe a? Ou wè sa w ap di a gen sans? Alò, ok, n ap pale. M pa konn si fi a. Kite sa m voye sa nou kwè. Gad moun nan tou lal jwe bòlèt. Ah, be. Oh! Ah. Kòman gen Wè, wè, menm sa, menm pa sa, sa m twò kontan. Gade vi nou pral chanje. A kisa vi nou pral chanje? M te di w m ta jwe bòlèt la, m te di w mwen t ap genyen. A di gras Bondye, mwen fè loto a, wè. Sa w di m la cheri? Mwen fè loto a. Ou serye? Wouyy! Wouyy, wouyy. Vi nou pral chanje vi. Vi nou pral chanje, wè tablèt. Jan m pa t vle w al jwe bòlèt la. Epi kot kòb la? Non, m poko al touche, jis m di w sa, wè m pral dèyè kòb la. Touche kòb la cheri. M pral dèyè kòb la epi tablèt, tout bagay, tout bagay. Wè kay sa? Wè vye kay sa, m te ka di w, m te al vye kounye a la, w konprann? Mwen pral chanje kay tout bagay nèt. W konprann? Èske se serye sa w di m nan? M di w m fè loto, ve. M pa ka rete, m ale, m ale, m ale kò mwen. A wè, vi nou pral chanje nèt konplèteman. Vi nou pral chanje kay sa. Ah, anfen. Enben cheri, al touche kòb la. M ap vini, m ap vini. Pou yo pa gentan di w pa genyen vre. Ou kwè se vre? Li pat jwe, li di m li pral jwe bòlèt m pat vle men kounye a l di hey Jezi. M konnen labib pa vle moun jwe bòlèt men si se konsa pou Bondye delivre nou hey jan m t ap pase mizè vagabon ap ranse avè m nan zòn nan wi akoz yo wè mari m pa genyen y ap vin ofri m bagay ofri m fè m òf Bondye resi delivre m. M ap chita la, m ap tann ti tèt kòb la la pou mwen. Ooh, m pa ka tann pou m wè l vini ak kòb la. Di w peze m. Kisa sa k tonbe menm? Monchè, ou konnen. Se ki bagay li ye? Ou konnen mwen ak madanm mwen lontan n ap soufri monchè, n ap pase mizè ansanm bagay sa yo. Wi, wi, lontan sa wi. Men bagay yo vrèman pa bon pou nou. Men monchè, m te ka di w jodi an la, yè swa mwen kouche m fè yon rèv. E pa bagay m te ka di w paske. Ah, bon vwazon m ye. Ah, monchè, pa t pale menm. Ou kwè lè m pase m pa sou pa trayi m. Non monchè. Monchè m fè yon rèv yè swa monchè pandan m al soti monchè maten an m toujou jwe boul la m te tcheke travay. Monchè m pa ba w manti monchè m gen ti mwayen kounye a patnè pa m. Boul la soti. Ah monchè m fè loto patnè pa m. Ou fè loto di wi? M fè loto. Men sa vwazen nou pase wi. Kounye a la monchè mwen a madanm mwen nou pral byen viv atò paske timoun nan te bezwen bagay m pa t ka al achte l. Kounye a nou pral m pral bay tout sa l bezwen paske nou pase anpil mizè ansanm ou konprann. Men. Se vre, madanm nan pase mizè avèw vre men. Men gon bagay map diw men. Ou di antre nan koze non men. Non, e mwen te esplike w avan. Madanm ou pa tèlman fidèl. Ou bay mwen madanm wap fè levanjil m la men. Se ou nan vwazen. Se mwen ki te ou men. La yon moun nan granmoun deyò gen pitit men. Avèk kòb sa m gen la, m ta chache jèn ti limena bay bay men pa konprann fè lòbèy wi men. Bagay sa se youn nan meyè bagay m te ka di wi men. Kote vwazen se sou mwen li te ye paske nou pase anpil mizè. M di w bagay bagay men. Se bay jèn, ou imajine w jèn ti fanm ap bay pran cho bay, w ap rete la kon vye granmoun ak yon pitit tankou valiz nan do. Se fè sa w di a mwen wè mwen vwazen se mwen wè ba. Kòm sa w gen nan mwen la, abandone frè a men, abandone sa, sa w vle. Bon deyò gen lòt nèg deyò la chache nèg li fè sa l vle men. Monchè, sa w di m bay, mwen menm te granm nan de wè m, oubyen mwen m pran lari a pou kò m. Paske kòb sa m gen la, m ta renmen yon ti plezi vrèman, ou konprann? Menm si pa plezi avè m, men m ta renmen yon ti plezi nèf kounye a la. Gade wè sa, wè, m gen de bèl, de bèl ti cheri, wè sa m di w la men, bèl, bèl timoun. Wè m ap pale avè yo pou bagay sa wè la, se tankou wa y ap trete w menn. Bagay sa yo di m la? Se mwen di yo m ta lakay mwen kounye a, m tou kite vye kay la, m di yo m kite kay la. Sa w di m la monchè, m tou ale vrèman. Monchè, oh, m ap rele w wi. M ap jere tout bagay wi men. Pa gen pwoblèm, ok, jan w di m lan wi. Yeah. Ok. Ok. Sa non. Mwen nan vòlè. Kòb sa prete pou mwen a medam yo. M pral fè l konn jwe. Paske m pa bezwen manzè ankò menm. M pa bezwen manzè menm. Kounye a fò m chanje vi. Paske m pa renmen twòp kounye a m ret avè moun sa la e mwen twòp. Kounye a m gen si m gen kòb. Fò m fè yon chanjman kounye a. Ay chanjman tout fason nèt. Chanje, chanje rad mwen. Chanje fòm tout sa, tout sa va nou fè. Oh cheri, apa w te gentan vini? Kot kòb la? M prepare m la avèk lenn sou mwen achte bagay yo. Ki kòb? Ki kòb pa lòt? Se yon kòb pou ou? De kwa te di w gen nan bòlèt? Wi m gen nan bòlèt. Ebyen si m gen nan bòlèt. Ya ankò. Ebyen pou n al achte bagay yo, bagay lekòl lens, lòt bagay nou bezwen nan kay la cheri. M pa anvi sa pa fatige m nan tèt mwen ap fè m mal. A di m pa bezwen ankò. Ou konprann? Kounye a la m pa bezwen w. Kòman w pa bezwen m nan cheri? Mwen pa bezwen w gade. M pral chanje rad. Wè m pral achte m pral mete sa nan. Kounye a la m pa bezwen w ankò. Poukisa tout bagay sa? Men limena sa a, wi. Kounye a pa konn kilè bèl bras sa nou pral fè a. Nou pa mouri kounye a, non. Pouse dife, non, bèch la. Men nou, rele nou, te, rele nou, kenbe nou san sousi, nou, sa pou fè nou. Vin di yo konsa. Depi kilè nou pa fon bras? Depi kilè nou pa fon bras? Mwen, mwen, lajan m jere, m pa ka nan pèdi tan. Bay lajan la, yo, lajan. M pa te gen nan bò sa tou la. Bezwen bò la nan mesye. M byen di w la, misye te yon fanm, men pandan li vin gen nan wè la, l ap pale, m di l gen. M di fanm nan pa merite lòt la m di w la. Misye kwè nan sa m di l la. Lè la, m te ka konnen, ou wè nou te ansanm la, nou ka met may, ba yo kòmande l ke nou, ou konprann. Nou ka fè kòl avè l, sa m di w la, men. L ap met may pou pran kòb la nan misye. Konbyen kòb ou panse l ka ye konsa? Anpil kòb. On loto l fè, wi. Ou di nou pral kite l, èske se yon. A m ap prezante nou li, kite tout bagay nan men m nèt nèt. Misyon nou, se bay misye epi pran kòb la nan men nou. Ok, e lè nou fin pran kòb sa menm? N ap pataje. Kijan? N ap pataje nou 3. N ap pataje nou 3. Wi. Konbyen? W ap di nou. A egzanp la, m ap pran 40 pousan, nou ap pran 30, 30. Men ou pral fè, men ou te met tout ki fè tout travay nou. Ok. Ou menm, ou la pou. Ou pa t bezwen menm rele nou. Nou menm nou ka fè tout rès travay. Men se mwen ki panse a, wi. Pa vre? Ou pa t bezwen menm rele. Panse. Ok. Ok. Menm jan ou panse a, pou jan pa t fè l pou mwen. Non, bon, se yon ekip nou ye, ekip nou travay. M pa dakò, papa. M pa dakò. Ok. Si w dakò pou nou chak pran, men pou nou toule twa gen menm valè, ok. Men w ap vin di 40 pou 40 pou 30. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Vwala. M ap rele nou, m ba nou travay. Sa m ap di w la, se kòb la nou bezwen. Sa ke te mouri ki pa bay kòb la n ap fè. Antouka, ban nou voye tout enfòmasyon pou nou, ban nou adrès li, ban nou wout li pou nou pase. E pa nan jan n ap pale menm. Pa pèdi tan ak sa non baz. Dakò, m lage yo. Ok. Rose, mwen ap anfòm wi baz. M ap rejwe tout bagay la pou m dakò bagay la. Ban m transfè m la, m pa bezwen ankò. Sa w di la cheri? Bebe! Woy! Lage m! Vini cheri, vini! Ou pa ka kite kay la cheri. Ase fi ou pa ka fè. M pa goumen avè l, m pa vle l ale. Si w ap pèse m ap pèdi menm nan figi w la. Cheri pou sa, rete non bebe, woy! Cheri pa ale! Pa ale bebe, pa ale! N ap tann misye la, l poko janm vini. Sa k konnen kote m te ye toujou jezi. Se lakay n ap tann li paske nou pa ka pèdi bras sa vre. M pa ka tann fè lajan sa, m pa ka tann. Bon si misye anse n ap pran tout nou pa ba l. E nou k ap regle tout bagay. An palan de sa, pou bagay galan sa menm m pa fin dakò pou nou pran l. Mwen, m te dakò mwen menm. M di l Nou menm k al fè yon bagay e nou k pou jwenn plis. L ap vin, oh. N ap swiv ou nou, pou nou wè jan n ap jere dil la. E dayè nou k ap vin, e nou k pral vin bay cho la pou nou pran kòb. Mesi. Moun nan p ap fè anyen, sèl di l di nou men tèl bagay. Epi n fini. Tout rès travay la nan men nou. Antouka, Kè m cho, m pa ka tann. La, m pral wè ti medam yo la. M gen enpresyon avèk ki lòt y ap tann ou anndan tab yo la menm. M espere sa. Pase wi man. Ok. Medam, salut. Bonsoir. Bonsoir. Met mete valiz ou la, met valiz ou la. Ah, ok. E la. Mwen mete w alèz. Ok. M pa rete non men. Pa gen pwoblèm non men. Mete w alèz. N ap pale apre men. Ya. Ya, ya. Ok. Ou pa cho? Non, pa vrèman. Pa vrèman. Ou mèt retire sou. Depi e la, yo mèt alèz. Ok, ok. Tann mwen, tann mwen, ban m retire mont lan, paske. Non, n ap pran nou ti sèvis la. Ok. Bon bagay nan pòch la ye la. tan, n ap ranje tout bagay. Pa gen pwoblèm, n ap mete l la. Pa gen pwoblèm pou sa non, depi e lakay nou ye, pa gen pwoblèm. Apre sa, m konnen menm m anfòm. Anfòm. Ou ap nan telefòn ou ye, nan telefòn ou ye. Pa gen pwoblèm non, nou ka fè sa. Depi w avè nou la, pa gen bagay w ap mande telefòn. Mwen telefòn, pa gen telefòn la non. Nou ka pase yon ti mizè. Pa gen pwoblèm non, menm sa. Ouvri radyo a pou li. Chita, fè yon chita, nou pral pase nan yon lòt bagay la cheri. Nou pral Nou pral fè bagay nou yon lòt jan. Ok, m ap gade pou mwen. Èske l ap pwoblèm si nou mare w? Just non, pou nou fè ti womans avè w. Pa gen pwoblèm, fè nou konfyans. Ou pa gen pwoblèm? Ok. Retire sa w, mete sa w lòt bò. M ap Mwen, mwen alèz, mwen tire pou ou, mwen tire pou ou. Alèz kò w. Ok, ok, ok. Ok. M ka atache tèt la sa. Met tèt ou. Mwen kouche. M ap pran bagay la. Wi, kouche cheri, pa enkyete w. Ok. M mare pye w. Pa bezwen enkyete w non cheri. Ou wè jodi a la, w ap rive nan syèl cheri. E vre? Oh, menm nan paradi w ap rive jodi a. Oh. Tèlman bagay sa pral bon pou ou. Ok. Fè nou konfyans. Ah cheri. Li sere w? Menm jan nou fè w konfyans lan. Sere m anpil wi. Li sere w? Wi. Ah pa enkyete w cheri. Antouka m ap tann pou m wè. Sa men. Ou fin mare? Wi. M pa ka fè ti men kounya non. Ah cheri, ou pa bezwen manyen, nou ka ba w plezi, jan n te fè l talè a. Fò w ta yon ti jan ranje l, tèt li wi. Konsa? Wi. Yes. Ou prè? Ok. M prè wi. Ou prè? Sa w panse si m ta fè yon ti retire rad sou mwen? Sa w panse si m ta retire rad? Waw. Zanmi, m pa ka manti non, si m te ka men t ap pi bon. Non cheri, ah nou konn kijan n pral ba ou l wi cheri. Ah cheri. Oh, ay, zanmi. Ooh. Ooh. Oh. Ay. Ay. Oh. Oh. Pa enkyete w cheri. Oh. Ay. Sa bon. Zanmi. Sa poko anyen. Oh, ay, ay, ay. Soti nan syèl la. Syèl gen mande fè ui menm. Waw. Tonnè. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ey! Ey! Oh, Samy! Ey, kòman w rele ankò? Ebenson. Ebenson? Ebenson. Di nou kot kòb tout kòb la ye non, kòb ou fè a. Ay! Nan baz la depi, nan baz la cheri. Nan baz la. Tout nèt nèt? Tout nèt, tout nèt. Ou kwè sa? Ou pa kite rès? Non, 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 tout nèt. Tout sa m ta voye sou nou an, se tout rès kòb la baz la, wi. Ou pa ba nou manti? Non, non, non. Antoulèka m pral gade. Nou mèt kontinye a misye. Ou ti pran gason la? Kontinye gade l konsa. Ay, san men. Waw, bagay la la bon. Tout kòb la la. Kontinye, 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 kontinye. Mèt kòb la nèt, kontinye. Mèt fè sa nan lavi, kontinye, pran ti kòb la tou. Pa byen pase. Frekan. Frekan. Kyèt marenn ou. Ou te wè bon konseye te de bonbon. Wouyy! Ou panse te kare. Menm tenis, m ap fout pran telefòn misye. Menm tenis la nou pa fout kite pou li. Vès la menm. Malandren, kote l ale? Malandren.